Anfòm. Kòman w ye la, madanm? M anfòm, bebe m nan, e ou menm? M anfòm, wi. Kòman sa w lage? Ah, ou konn bagay yo, cheri, m pa gen tan. M pa janm wè w. Ou konn bagay yo. Se pou sa moun te gen zanmi. Se pa vre, cheri, ou konn pwoblèm tan, bagay sa yo. M konn sa, wi. W ap byen pase? Ki bò sa? Ok, m te kontan wè nou. Mwen menm tou, cheri. Ok, dakò, bebe, m ap rele w tande. Dakò, madanm. Dakò, cheri. Non, genlè m pap ka gen misye nan vi m non, paske relasyon sa, genlè soud anpil. Bagay sa ap domine m tout rèv mwen, se genyen misye nan vi m. E m ap genyen l, m ap fè tout sa depann de mwen, fò m genyen misye nan vi m. M ap kraze relasyon sa. Bonswa, sa va? Anfòm wi. Ou ka chita. An pasan, m te renmen wè w jodi a wi. Mèsi. Ou te nan sans mwen lè m t ap gade w. Tan ap pase a. M panse ou te wè m an konpayi, m pa panse ou ka jwe yon feeling nan sa non. Non, men sa pa ka anpeche w rive sou mwen. Rive sou ou? Non, sa pa t ka anpeche sa m santi a pou te manifeste. Ok, pou ki bi ou vin la? Paske gen yon bagay m vle fè w konnen. Ti gason. Se sa w vin fè m konnen? Mèsi. Poukisa w ap repouse m konsa? Paske gen kote pou w ale. Mwen gen anpil espas, se sa k fè m repouse w. M pa wè espas sa yo enteresan. Poukisa w fè tout bagay sa yo? Paske l pa posib. E sa k pa posib, ou ka fè yo vin posib. Men se pa avè w m gentan gen moun deja. Li pa. Poukisa w pa konprann mwen? Men l pa yon baryè pou sa. Fò w konprann ke se zanmi w li ye, se besti w. M pa wè sa gen rapò petèt pou w vin sedwi m nan moman an, sa pa posib. E konsa ou reflechi bagay yo. Men mwen menm m pa wè l konsa. Se vre ke ou anfòm, ou bèl, ou bèl avèk yon limit. Men, pou nou gen yon vi ansanm, sa enposib. M pa wè poukisa w fè tout bagay sa yo. Kisa w manke? Di m kisa l genyen m pa genyen, di m. Vire m. Ou konn kisa w manke? M pa wè, m pa manke anyen. Kisa m manke k fè m pa ka gen yon nan vi m? Ou manke pou pran ti espas pou pase, pou ouvè pòt la, pou al lakay ou. M pa wè poukisa w oblije ap fè tout bagay sa yo. M anfòm, m bèl, m byen kanpe. M pa wè poukisa w ap fè tout bagay sa yo. Men non, m pa wè nan fòm ou. M vle w konprann sa. E konsa w wè? Non, nou pa gen pyès lyen ke nou pa gen. Dakò? Dakò. Ok. Ka ale. Mèsi. Shit! Èske se mwen lavi pa vle wè? Ki pwoblèm lanati gen avè m? Èske desten m vle pa panse de mwen ankò? Men m pa wè pou ki rezon nan tout moun ki la pou renmen m, se besti mennaj mwen. Oh, sa enposib. Kèt. Je m'en fous. Bonswa sista, kòman w ye? M anfòm cheri, e ou menm? Sa bèl wi mon bébé. M anfòm wi, dat m pa wè w. Ou bèl tou manman. Ou konnen mwen bèl fò m kontan cheri. Ok. Sa p regle menm kòkòt. Mwen la. Pa gen anyen non. Ou menm bri ou pa banm sou telefòn mwen menm. Konnen pitit, ki ap pase? Ah bon bagay nou kap mal pase men m oblije vin kote w, m pa konn kòman w ka ede m jere sa. Sa l ye la pitit? Mennaj Bestie a! Sa l di? Misye tèlman ap domine m, misye tèlman jwe nan lespri m, ou konnen misye rive sou mwen? Kòman sa? Jodi a m al lakay li. Li repouse m. Li mete m deyò. E fò m genyen misye nan vi m. Kounye a m pa wè ki jan pou m ta pase, sa pou m ta fè pou m kraze relasyon sa a, pou m posede misye. Sa pou m te fè? Ou menm ki pou ban m yon ide. Ou konnen san ou menm m p ap avanse. Ann fè yon plan non, sa w panse? Ban mwen. Sa w panse si w al lakay li, ou ba l yon pwazon kòmsi pou pran nèg la nan men l? Sa m tou di bagay sa pitit. Hen, met mwen la. Bèl ide kòkòt. M pral rive sou li kounya la m ap tou fè sa. Fè sa. M ap fè sa. Ebyen m pa rete non bebe. E besti w li ye, l ap dakò? Wi l ap dakò cheri, l ap dakò. Ebyen wi mwen tou bebe, m ap rele w pou m ba w rezilta tande bebe. Dakò madanm. Mèsi kòkòt. M ap rele w tande cheri. Dakò. Chaje. M ta byen renmen besti gen nèg mwen wi. M ta byen kontan sa. Wi. Oh, madanm, pa kraze men. La, dat mwen jwenn nou la, wi. Cheri, mwen vi wè w, sa k pase la, wi. Chita. Sa wè madanm. Kraze men. Ou konnen, la. Dat m pa wè w, kraze men. Ou konnen, cheri, pa gen tan bagay la ap monte desann, tèlman vi wè w. M pase wè w, fè regle men. A m la m poze. M ap pran yon bagay pou ou bwè, madanm. Ale, konsa, sa w ban mwen m alèz. Ok. Mwen pral poze la. Li pa gen tout sa m pral fè la. Epi vini. Jodi a la m pap manke. Fò m pran yon vè. M kraze. Ok chérie, mèsi madanm. Sa w fè menm? Mwen bagay yo deja. Mwen fè kòm kote la. Telefòn nan sone madanm, m ap vini. Eskize m madanm. Pwoblèm non, apèl la enpòtan, fòk w al pran l. Wi madanm eskize m wi, bon yon mesaj ki banm sezi konsa wi, bon m al chache yon pwazon. Eskize m wi madanm. M pa pran sou manzè la. Se gad kote m pa pran la. Sa l ap fè la? Mwen te ti djòl mwen pran pou li. Se m pa pran sou li la vre mesye. M pa rete non kòkòt, m pa rete non. Ou pa di m e fache w fache la non. Non cheri, mwen pa gen pwoblèm sa ankò bebe. N ap pale. N ap pale cheri, m ap rele w tande. Dakò cheri. Dakò kòkòt. Mezanmi, men sa piti sa di m la, li fè m pran wont wi. Mesi. Alo cheri. An poze. Ah, ou pale l vit non cheri. Ou pran twòp tan pou di m sa ou pa t menm bezwen di m emisyon m gentan wè emisyon gen pou mwen. Mete m sou kou cheri. Kote w ye? Kote w ye? Pa gen pwoblèm cheri. Ou konn bagay yo deja. Degaje w lage SMS la nan men m. Dakò cheri. Kèt mesye, dat sa manzè poko janm di m anyen toujou. Sa mete m sou kou depase. Oh! Pa di m manzè kite bri mwen la a non. M tou ak manzè mwen. Madanm bagay pou nou bwè la cheri. Di mwen, di mwen. Depi wè ou di m ou bezwen m nan la kè m cho, di mwen. Sa pitit, on vi m anvi wè w konsa wi. On vi m anvi wè w. Sa son pawòl ou wè l di m wi. Sa pitit, mwen m la pou kont mwen. Bon, antouka l byen bon. Wi, m la pou kont mwen. Li bon lè nou chita ansanm n ap pale madanm. Mezanmi madanm m pap fè anyen la bay. M rele w. Ou konnen depi w la m pa janm pap ri. Oh wi. Tout sa. Wi sa. Di m non sa w fè. M pap fè anyen pou kont mwen. M rele w pou vin la, bay Menm mwen, pou n fè ti pale. Menm mwen m te lakay la m pa t ap fè anyen. Ou pa t rele m pou kisa? Bon, m te fin poze m, ti reflechi a la, m konnen tout sa ladan l. Ah wi madanm. Se mwen bèl, w ap bèl manman. Ki koz sa? Hey, sa pa bèl pitit. Hey, menaj la sot anpil wi. M santi sa. Ban m pran pou kòkòt. Sa w santi la menm? Oh, sa ye, oh, bèl, bon sou li wi. Ah, m bon sou li. M bon sou li. Bon, mete l kouche, ban m ranje paske lè madanm vin la, li va gen twòp travay pou l fè. Kite m mete l kouche. M ranje l, ban m retire valiz li a, mete l la pou li. M tou ranje l pou pa gen twòp travay pou l fè. Bon, m al gade kote mwen mami. Yo! Se pa m pa bay la men nan djòm an, yo pa pran. Pwoblèm sa mwen ansanm avè w la wi menn. Ki pwoblèm li ye la menm? Sa di tout kote m ye fò w la? Ou pa kolòn mwen? A monchè, pa fè kote w pral la mwen, pa fè sa monchè. Ou ap pran pòz bagay. Epi di m sa w bezwen di m nan pou w al lakay ou. M pa vin rete menm, ou panse m toujou sou tè, m pa sou tè jodi a la. M pa wè m bò wè la menm. Ou pa patnè m ou ye? M pa bezwen w anyen la zanmi. A monchè, pa fè sa menm. W ap kontan wè li baz. Jan m nan liks mwen la a. A w ap kontan wè l monchè. M ap kontan? W ap kontan. Èske w konèt moun sa menm? Gade pou wè monchè. Ban m montre w li. Èske w konn moun sa? Kiyès? Poko madanm pa m nan? Kote w jwenn bagay sa? Man se madanm ou menn, e pa patnè m ou ye menn, ou konnen m ka tou. M pa kwè. Se pa posib. Ou pa kwè menn. Bon men bagay la devan je w la menm la. Ale, pran pòt la ale. La fò. Sak pase? Yo men, sak pase nan frèm? Mwen pa gen kè pou m pa ka esplike w. Yon bagay mal? Bon, m kapab di w yon bagay mal. Bon, ou sa ki rive mwen. Konnen mwen lari a m fè frèm. M te jwenn yon misyon pou m ranpli. M santi sa pral touche anpil moun. Se paske m santi sa ap touche m twòp, m chwazi ap esplike sa. Ou konèt Vanessa? Vanessa menm te gen Pou jan m di w paske m santi sa twòp m pa ka redi epi m pa di w si te sou kè m t ap fè l byen. Vanessa menm, m te gen yon djòb pou l. Wè, djòb lan sa, pa t lòt bagay pou m te kraze madanm mwen. Madanm pa m. Pa bon zanmi m ou ye? Non, yo, pou m di w, m sa ki pase. Moun wè e lari a m fè, e chemen lajan pa gen tout tan moun. Sou vòlò. Bon, m chwazi fèmen l, yo, kraze madanm ou an tou. Mwen menm? Talè cheri. Kounye a, akoz de lajan, ou kraze zanmi mwen ansanm avè w. Konbyen fanm ou genyen? Konbyen fanm ou genyen? Se pa vre. Mwen menm? Ou konnen, se yon misyon men li oblije. Li oblije menm. Ou pa zanmi m menm. Si w ka fè aksyon sa ou pa zanmi m. Ou wè si m pa t zanmi w, m pa t ap vin esplike w sa. Non, ou plis pa zanmi m. Talè, esplike m sa. Paske m ka, wè lajan sa, lajan sa ou fè l la m ka ba w lajan an. Konnen mank konpreyansyon an. Kounye a mwen pa t janm, m pa t dwe fè yon jan de bagay konsa menm ditou. Sa vle di w gen lòt moun M pral pale avè w wi. Mwen menm wi. Wi, kòman, kòman, men gade l, gade l nan je, kòman l fè kraze w? Mano. Kote l jwenn ou? Mwen menm wi Mano. Nan fè zanmi konfyans, gade sa k rive June. Pandansetan l te fè Vanessa anpil konfyans. Swiv videyo a nèt ale, li gen anpil bèl leson ladan l. Mwen sonje w te vin Vanessa, Wi, m t al kay Vanessa. M pa ka kwè bagay sa non. M rele Vanessa. Nan moman sa wi. Kijan sa? Mwen menm ou te kwaze avè m wi. Kèt. Alo? Rive jwenn mwen kounya la, kounya m lakay la, silvouplè. Oh! Sa k ap pase la? Poukisa tout moun sa yo la? Vavou ou trèt mwen Vavou. Poukisa kòkòt? Esplike m paske m pa konn sa tout moun sa yo ap fè la. Poukisa tout moun sa yo la? Èske sa k pase? Poukisa pale avè m? Sa pa bon. Ou menm ki fè m sa? M vrèman dezole pou sa k pase a. Kisa k pase? Paske menm mwen menm tou, lè Vanessa te vin esplike m sa, sa te vrèman etone m. M te ba l konsèy pou l te pa vin ladan l. M dezole frè m. M vrèman dezole. Ay, ou ta touye m non. M pwomèt ou sa p ap rive. E pa Vanessa ki besti w la? E pa li ki zanmi w lan? E pa ou menm ki zanmi m nan Manon? Vavou ou menm ki fè m sa Vavou. Dezole kòkòt. Dezole cheri, m pa konn mande nou eskiz. Se paske m te renmen mennaj ou a anpil. Ou pa ta fè m sa Vavou, ou pa ta fè m sa. Kòkòt ou pa t nan plas ou. Paske ou renmen m oblije fè tout bagay sa? Wi, paske m te vle genyen w. Youn nan nou pa pou mwen. Youn nan nou pa pou mwen. Pa bezwen mande m eskiz. M mande w padon kòkòt. Padone m cheri. Vanessa pa di fè tout skandal sa yo, m pa dakò konsèy sa non pitit. Antouka, kouraj chè m. Paske bagay sa pa rive jiske la, pa t ap fè tout jan de bagay sa yo, mal fè la. Nan nou tout moun vire ban m do, tout moun abandone.